E jodi a, ki se 24 fevriye 2023, sa pral fè mwen ak madanm mwen nou gen 16 an de maryaj jodi a. 16 an de maryaj, se 16 an damou, 16 ans de turbulence, 16 ans de combat. E m t ap revize kèk ansyen imaj, epi finalman, m dekouvri ke madanm mwen se la femme de ma destinée. Li konn anpil moman di avèk mwen. Moman de soufrans. Madanm mwen konnen. Se yon fanm ki gen anpil pasyans. Epi yonn nan gwo bagay ke mwen madanm mwen genyen, nou gen 16 an marye, madanm mwen poko janm mete m nan yon obligasyon pou di si w pa fè tèl bagay, m pap fè tèl bagay. Poko janm! Poko janm! San poutan ou konn jwenn nèg depi nan renmen, fanm lan kòmanse frape w la, si w konn pa ka banm tèl bagay banm nan, pa rele m aswè a, pa kite mesaj banm pito kipe w menm inyore w. Madanm poko janm mete m nan pozisyon konsa. Si yon moun konn non m, amwenske w ta mande madanm lan ki non m menm. Men kesyon madanm mwen wè m la rele m Alex! Non. Madanm mwen poko janm rele m Alex. Non. M panse ke pandan m ak madanm marye tou, se yon sèl fwa li te tande m te rele m te rele Matanit, yon sèl fwa sa te fèt. E le jou li te sezi. Li te sezi. Se cheri m toujou rele m, m di kot madanm nan. Gen lè m mande timoun m di kot manman nou. Se lè m ap ekri m ekri Matani an. Wè èske w pa santi m lou pou m di. Wi. M beni non Leseyè pou dam sa. Li pa de grand tay, men se yon grann fanm. M konn pafwa konn mande, Cheri, ou pa janm yon ti fatige menm? Menm si li ta dòmi a onzè di swa, minwi. Gen de lè li leve a dezè di maten, twazè. Chak fwa m gade madanm mwen, epi m wè yon imaj nan manman m. Se manman m mwen ki toujou leve bonè konsa ki fè manje pou nou. Mwen madanm nan gen menm abitid la. E ta sanble fè plis. Kon li fini, m konn gen 4 timoun cheri, se sa? 4. Mwen m bliye, wè lè w fè timoun nan pa konn pa menm rann kont pou regle. Lè madanm mwen konn nouris, m konn gade timoun yo. Men, Mejelexi nan nivo segondè 1 jan rele yo a, si m fè timoun yo etidye oubyen travay nan domèn leson 5 fwa, li pa 6 fwa. Sa vle di m pa gen lajan m ta peye madanm mwen tout bagay sa yo. Malgre li pwofesè, l ap prepare leson, li ka fè timoun etidye jiskaprezan. E malgre tout sa, pafwa leswa ankò, mwen kòm granmoun dòmi pa lou mwen ankò. Se li wi ki fè m dòmi. S on ti fanm, m te kapab di, s on gwo motè nan yon ti kapo ke w wè la. E m toujou ap di jèn gason legliz la, m pa t chwazi madanm mwen pou bote non. M pa wè mo pou m di Bondye mèsi. Men m di madanm mwen mèsi anpil. Ò, nou gen 16 an marye, nou poko janm chita devan yon pastè di nou gon pwoblèm nan kot a pastè pou m plase mo pou nou. Poko janm nan betiz lan. A nou konn gen ti pwoblèm wi. Konn gen ti move jan. Pwoblèm, se pwoblèm jalouzi. Se pwoblèm sa k ap ban nou. Li jalou anpil. Alò m konprann, lè w gon bon bagay nan men w fò w jalou tou. Non sa li serye. Mwen jalou anpil jiskaprezan. M panse ke, alò, yo te fè mari pale madanm, m pa konnen si w gen anyen pou di cheri. M pa ka pa di. Anyen. M di Bondye mèsi pou gras li avè nou. 16 ans maryaj pa 16 jou de maryaj Bondye pwoteje nou li pran swen nou li akonpanye nou Nou di Bondye mèsi tou, Bondye fè nou kado 4 timoun. Pandansetan, gen moun ki gen 20 tan, ki gen 30 an, ki poko gen youn menm. Men Bondye fè nou kado 4. Nou di Bondye mèsi e li ban nou pa pè, li ban nou 2 fi, 2 gason. Sa vle di nou pa pral chache ankò paske nou deja genyen. M ap di Wawa, paske se Wawa m rele l, oubyen Papi. Mon amour, m ap di mèsi pou tout pasyans li pran ansanm avè m. Sa vle di, menm jan l ap di m mèsi a, mwen m ap di l mèsi tou paske li pran anpil pasyans, byenke dèfwa li fè m kriye anpil, men aprè nou reprann, nou pa reponn. Aprè sa li bay. Sa vle di, pa gen moun ki konnen pwoblèm nou menm. Menm si gen moun ki toujou ap di m, menm pwofesè lekòl la toujou ap di m si m konn fache ansanm ak Wawa paske yo toujou wè m ap ri. M di Bondye mèsi, m di Wawa mèsi, mèsi, mèsi mon amour chéri. Ok, wi nan bonè. Mezanmi nou pa gen mo. Mèsi anpil. M panse ke ede m priye, se pa ankò lafen, paske maryaj la, nou poko reyisi maryaj la. Moun legliz la, moun legliz la, nou ka vin bay koup distral yon ti akolad, di yo bon kouraj nan pakou a. Se pa fenk ankouraje chen. Ou mèt pase, ou mèt pase. Ale, nou santi nou swiv mizik la byen lwen. Pase nan devan. Legliz la, se pastè, bon pastè. Nou mèt pwofite pran benediksyon tou. Yes.